ka fè pou mwen viv chak jou. Konn boul lanfè, menm pou paradi. Lanmou ka fè. Li ka fè w viv moman ke w pa t espere. Menm fè w devwale tout sekrè w te sere. Tèlman w renmen moun nan w santi se kò w pou w ta sere. Pafwa l konn koz ou tonbe nan vye direksyon. Reziye w fè plis prekosyon. Lanmou s on kou cho, s on kou frèt, yeah. Konnen w pa ka viv san li. Ou ka di w pa kwè nan lanmou, men w konnen byen l egziste. Pa gen bonè san li, menm lè ou ta inyore. Ah, e sa Maken fè? M al fè travay lakay li. Epi tèt li m travay. Li pase m nan tenten mwen menm. Bon, bagay trè enpòtan. M bezwen w regle mwen la. Jis m ta renmen w fè l mwen e tou. Bon, m pral eksplike w kisa. Bon, plan an se kisa l ye? M ta renmen, ou konn sè m nan, sè m nan gon mennaj, mennaj la m pa vle l pou li. Bon, m panse w pa konn Mike, m panse lòt bò a, nou pa vle tèlman gade l, men lòt bò a. Ou wè kiyès wi? Ou wè moun nan? Bon, jenòm sa. M pa vle l pou sè m nan, paske jan misye ap vire, m pa ta vle misye antre nan vi sè m nan pou sa vin pase mal. Sa m ta renmen w fè pou mwen, m ta renmen w kraze relasyon an. Bon zanmi nou ye. Si e peye pou m peye w pou fè l mwen pa gen pwoblèm. Paske relasyon sa m pa vle l menm, m pa vle relasyon sa menm menm pou sè m nan. M pa konn sa w panse. Miss Stacy, jan Starboy di w lan, sa vle di la misye pa renmen Mike pou Neyou, se mwen l bezwen pou Neyou. E ou pral konn kijan ou pral jere sa pou kraze relasyon epi mwen menm pou mwen renmen a Neyou. Ebyen pa gen pwoblèm, men pou devan m pa ta vle pou Neyou rayi m. Bon, m pa kwè, m pa kwè Neyou ap rayi w. M pa, sa epi tou plan n ap fè a se yon bagay kòmsi e sekrè a nou de n ap fè l avèk nèg sa yo tout konnen, apre sa pa gen anyen ankò non. M pa kwè sa pran lari klè depi relasyon an kraze m pa kwè sa. Bon, se kote Neyou pa renmen l? M pa rayi l. Ou wè sa pi chè. Bon bèl ti chen li ye. Mèsi. M renmen sa wi. Sa n ap fè chak 3 chak jou n ap fè ti bè? Talè n ap fè yon ti bè. Nou pa renmen menm non. Ok cheri. Bon ok. Sa w vin fè la? Vye nèg sa yo men, nèg sa fon sèl klan, pede bat moun, mache bat moun, fè kaka. Pa gen pwoblèm. Ebyen, jan sa va ye a. E fanm ou ye, ou konn kòman pou jere sa. Just, èske n ap pran yon ti kòb? Men, pawòl la pa antre nou. Ok? Konbyen kòb w ap bezwen nan men? Si nou kwè, n ap negosye. Bes la, sa n ap fè? N ap jere sa? Wi, n ap jere sa. Mesi lòt bò a, papa. Wi, mèsi. Bon, n ap ba w plis detay. N ap ba w plis detay. Kòm m pa t gen nimewo telefòn nou, mèt ban mwen epi n ap jere sa. Mesye, baby. Pa lòt avè l la, misye gen ladan l. Menm mwen m pa konn sa m fè. Ah cheri, mwen jan m wè misye ap fou gou a. Ah, pa okipe l. Ou wè fou gou menm. Ah cheri, m pa ta vle tankou m pa ta vle al nan goumen a misye non. Bon, m pa konnen sa, m panse m pa renmen l. M pa t janm renmen misye, misye ki te renmen m, m pa t renmen l. Enben oke, bon m poze w kesyon. Si m ta vini yon lè, pa vre? Ou ta tande misye ap fè bagay pou l bat mwen, sa w ap fè nan ka sa? Oh, cheri, m p ap janm dakò bagay konsa. Ah, w ap dakò sa vre, men jan m wè a, sa ka fèt. Ah, e pa vre. Paske jan m te wè misye te kwaze w la, li t ap ban m bèdi lè l t ap gade m lan. M pa kwè misye ap fè yon bagay konsa. Ah, bon. N ap gade pou n wè. Pa gen pwoblèm, cheri. Bon, ou ka met nimewo telefòn nan mwen, pou n pale plis. Ben mete l sou pa m nan tou pou si w pa ta jwenn Mike. Pou si w pa ta jwenn Starboy. Ou ka rive. Bon, dakò. Bon, m pa rete non, n ale. Kèt, kòman m pral jere sa la? Stacy, Neyou e zanmi m ye. Kijan m pral jere sa la menm? M ap reziye m. Lanmou ka fè ou revi chak jou. Konn boul lanfè menm pou paradi. Lanmou ka fè. Li ka fè w viv moman ke w pa t espere, menm fè w devwale tout sekrè w te sere. Tèlman w renmen moun nan w santi se kò w pou w ta sere. Pafwa l konn koz ou tonbe nan vye direksyon. Reziye w fè plis prekosyon. Lanmou s on kou cho, s on kou frèt, yeah. Konnen w pa ka viv san li. Ou ka di w pa kwè nan lanmou, men w konnen byen l egziste. Pa gen bonè san li, menm lè ou ta inyore. Lanmou ka fè ou kriye chak jou. Lanmou ka fè ou rejwi chak jou. Konn gou lanfè, menm gou paradi. Lanmou ka fè, lanmou ka fè ou kriye chak jou. Lanmou ka fè ou rejwi chak jou. Konn gou lanfè, menm gou paradi. Lanmou ka fè. Li ka fè w rejwi, met souri sou vizaj ou. Li ka fè w kriye, fè jalou nan vi w chak jou. Li ka fè w ap viv, fè w santi w p ap janm mouri. Li ka fè w krezi, tèt ou cho, anvi kouri. Lanmou, alò ka fè. Ou kwè Stacy ap ka jere sa n ba l jere a ou pa? Yo baz, Stacy ap ka jere l paske m kwè nan li menn. Paske li zanmi sè m nan anpil, si l di wi sè ke l ap ka jere plan an baz. Mwen m kwè nan li. Kòb pou ba l deyò monchè. Oh a monchè n ap ba l kòb. E li mande pou negosye avè l. Lajan m p ap depanse pou granmesi non mesye. Non. Fò mwen mane wi. A m gentan konn sa monchè, m gentan konn sa. Non mwen m gentan, fanm nan gentan nan men w, senpleman li poko di w wi, li asèpte, li poko fè ti sòti avè w. M konn sa monchè, m konn sa monchè. Orijinal nou ye men. Nan men w, nan men w monchè. Ebyen antouka n ap tann nouvèl Stacy papa. Wi men. M ka konnen èske l ap jere sa. N ap tann nouvèl la men. Fò n rele manzè demen si Dye vle oubyen pita. Nan nan n ap rele l demen, n ap ba l yon ti tan. Pou l reflechi, ou konprann sa m di w la? M konprann. Sa vle di, men sa n ap fè mesye. Nou pa ka ret chita la non. Se fò n ale. Wi men. N al non mesye. Ouf, men mwen m ap tou al lakay mwen mwen menm. W ap tou ale? M ap tou al lakay mwen papa, e ou menm? W ap vole tou menm. Misye, M pa rete mwen menm. Misye e nèg lari a li ye li menm. M pa rete. Misye sanble konnen, misye genlè pa gen kay non. Misye nan lari li dòmi. N ale papa. N ale papa. N ale mesye. N ale papa. Wi e mwen. Ou pran nouvèl? Wi. Kisa l ye la? Bon, pou sa m wè Neyou ap mennen. Sa l ap mennen kisa konsa? Sa fò m ta pran tan pou m ta esplike w. Sa l ap mennen? Tankou nan ki sans? Èske se move bagay l ap fè oubyen m pa konnen, esplike m. Wi, move bagay. Kisa, non kisa l ye k ap ban m yon esplikasyon? Paske m pa t konnen si se ou ki te mennaj li, m konn mennaj li deja, men m pa t janm konn se ou ki te mennaj li. Sa vle di ou byen di m Neyou gon mennaj aprè m? Wi. Se jodi a m konnen se ou ki mennaj Neyou. M pa kwè bagay sa. M pa kwè sa. M pa kwè. Pou jan Neyou ye avè m, M pap janm kwè. Non, m pa kwè. Sa ka rive lè l ansanm avè w, li ba w tout tan l. Neyou k fè sa, Neyou wi. Neyou m konnen an wi. A e pa vre. Men yon sèl bagay m konnen, m konnen frè Neyou ap bay pwoblèm. Men m pa t janm konn Neyou te gen yon lòt mennaj aprè m. M pa konn bagay sa. M pa kwè l ap fè sa tou. Ebyen ok antouka mèsi pou nouvèl la. Mèsi. M ale wi. Dakò, dakò. Dakò. Mesye, pou jan m ye a Neyou, m pa kwè zanmi vre. Pou jan m ye a Neyou menn, kounya li vin la, li vin ban m pawòl de Neyou. Men, li pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Si se vre, m ap konnen. Men pa gen pwoblèm non. Yes, bagay la di la wi menn. M pa gen kòb nan menm, m ap regle m yon bagay a kado menn, misye pa janm lonje men ban mwen menm yon 250 goud nèg la pa ban mwen pou pi piti. Misye genlè cheni menn. Misye genlè konnen m ap fin ba l sè m nan la, li pral jere bagay cheni krichon avè m. Non sa p ap ka ret konsa. Depi kounya depi misye pa ka fè yon jès papa, m sanlè pa fè bagay yo pou misye ankò menn. Oh kòb nèg la ret di nan pòch epitou mwen map kouri moute kouri desann fè plan fè tèl bagay fè tèl bagay non oh m pap ka jere bagay yo konsa sa m ta fè la menm vire pou m vire papa evre se banm pwoblèm. Tiken tiken. Mike. Gen la patnè m. Gen la George. Ki bagay pou poze w la pou kò w la? La m poze frè m ap pran ti van la. Ay sa l ye papa. Wi. La fè ti van vre papa. Sa k genyen menm frè? Kòman bagay yo ap bouje la? Monchè, bagay yo mal pase, mal pase. Mwen pa fanm nan wi. Ah, pou mwen menm, genlè misye fè bagay yo pou tèt li li te fè avè m, bagay misye ap pase avèk fanm li frè m. Men nan men. Sa m te di w menm, m pa t gentan pale w, m di w konsa nèg sa yo blofè yo ye menn. Lè m rele manzè, manzè fè, oh, ou rekonèt mwen mesye. Manzè k di w sa? Oh, oh. Ah. Men nan ka sa menm, sa w ap fè menm? Monchè, yon sèl ide m gen nan tèt mwen la. Sa l ye la? Rive sou misye, m fout misye yon bal nan mouda l, m kraze tèt li. Lanmou ka fè ou egri chak jou. Konn boul lanfè menm pou paradi. Lanmou ka fè. Li ka fè w viv moman ke w pa t espere.